Ayiti an premye, kijan nou ye? Enben la a, CPT an revoke Garry Conille, se konfime, CPT a revoke Garry Conille jodi an, medam e mesye, Ayiti an premye, nou pral baw detay. Depi kèlke jou, Gen mezantant ant CPT an, gwo chire pit ant CPT an avèk Garry Conille. Ebyen gen 5 manm nan CPT an ki siyen revokasyon Garry Conille, nan 5 manm yo gen 3 chat, 3 brakè, nèg ki nan kase bank, ebyen la yo siyen pou revoke Garry Conille. Ebyen Garry Conille fè konnen li pa panike e l pa pran presyon CPT a, li pa fè wonn pòt selon tout dènye enfòmasyon yo. Ebyen la, Garry Conille, PM Garry Conille gen 200 mèsenè avèk li. Aprè misye santi sekirite l menase puiske Lavalas abitye ak fè abitye fè krim. E se klas politik sa a ki la, tradisyonèl la ki abitye asasine prezidan, patisipe, paske John Joël Joseph, se te Lavalas e se te senatè, e li te asasine ansyen prezidan peyi an ki se Jovenel Moïse. Se sa k fè nou di klas politik la. Paske misye fè pati klas politik tradisyonèl la, E lè André Michel e tout nèg sa yo nan kraze peyi, nan boule kawotchou, ebyen la, Garry Conille vini ak 200 mèsenè pou ba li sekirite. Ebyen, polisye ki nan do Garry Conille, Garry Conille pa fè yo konfyans, ebyen misye estime nèg yo lage anpil trèt, anpil bandi polis abiye an polis dèyè Garry Conille, ebyen Garry Conille pran gwo dispozisyon pou sekirite l. Si Garry Conille pa ta retire kò l, kisa k ka pase? Ebyen, e Lavalas ki chèf CPT a, E Aristide dèyè desizyon sa a tou. Ebyen Lavalas yo bezwen pou yo mete premye minis pa yo, yo bezwen plen pouvwa pou kapab piye peyi Dayiti plis nan tranzisyon an paske Lavalas gen anpil tan li deyò pouvwa, pa gen moun ki fè Lavalas konfyans ankò. Kandida yo Maryse Narcisse pa janm asiste tiraj. Ebyen Lavalas. Tou jwenn yon pouvwa la ki atè a ke blan ba yo nan kesyon 7 7 7 tèt 7 koulèv 7 kidnapè ebyen la nèg yo kidnape peyi an klas politik ki la se kidnape yo kidnape peyi an e depi kèk tan Klas politik ki la a, li echwe, se yon klas politik ki ta dwe kraze plat. Epi pou gen de nouvèl tèt tankou Guy Philippe pou ta vin pran pouvwa a, medam e mesye. Ebyen, Garry Conille pa vle ale. Eske pral genyen sekirite Garry Conille ki pral tire avèk sekirite, avèk lapolis? Paske gouvèneman an, alò CPT a mande pou DG polis lan raple e pou tout sekirite Garry Conille yo retire sekirite dèyè Garry Conille. Tout privilèj yo pou yo retire yo. Se sa nèg CPT yo fè konnen. Ebyen batay la lanse, se entènasyonal la ki mete yo, paske nèg sa yo youn nan yo pat dwe la. Se entènasyonal la ki mete yo atravè caricom. Kòm ameriken bay Ayiti do, ebyen yo kite caricom, yon pakèt ti peyi, paske yo bouke avèk Ayiti, yon pakèt ti peyi nan caricom nan, ebyen se yo menm ki mete gouvèneman sa a, ki mete CPT an, klas politik lan, ki gen Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles gen pati pa l nan CPT an, E li gen manm pa l, li gen prezidan pa l nan CPT an. Ò Moïse Jean Charles ke Guy Philippe t ap fè yon batay avè l, aprè misye trayi Guy Philippe. E nèg yo se yon pakèt trèt yo ye nan klas politik peyi Dayiti, tout nèg se dè manje yo ye. Malerezman popilasyon ayisyèn nan ap mache dèyè de grenn moun, yo pa mache dèyè veritab, yo pa mache dèyè peyi an, dèyè moun tou yo wè ki kapab chanje peyi an tankou Guy Philippe. Guy Philippe, sa fè nou di Guy Philippe, si Guy Philippe te vle antre nan pouvwa pou l fè lajan, misye t ap antre nan pouvwa pou fè lajan. M pa konnen si diskou misye a atrayi m pèsonèlman, men m panse Guy Philippe, e depi 2004, misye gon volonte. Misye se yon nèg tankou Ibrahim. Men malerezman, ki fè misye pa ka fè mèvèy? Si misye te jeneral lame, li te kapab plis fasilite pou fè yon koudeta. Paske pou w ta fè yon koudeta la, fòk ou ta gen lame avè w. Guy Philippe pa ka konte sou BSAP. Nèg BSAP yo, se pa de nèg ki gen fòmasyon vre pou goumen. E si misye ta vle fè goumen a nèg BSAP yo, l ap pèdi batay paske nèg BSAP yo pa ka goumen. E Guy Philippe pou kont li pa ka al pran zam paske sa k te gen an 2004 la ak jodi an pa menm. Non sèlman ou gen nèg Kenyan ki la, lapolis, menm si w pa ka goumen kont bandi, men nan yon teren vyèj, avèk cha blende, y ap ka goumen paske lapolis la ap rete nan blende, ou pap ka, ou poko gen zam pou kraze blende polis pou ta ka fè yon koudeta. E blan pap janm kite Guy Philippe fè koudeta. Blan ameriken. Sèl fason pou l te fè yon koudeta pi rapid, fòk li te gen kontwòl lame Dayiti. Ebyen, se pèp la pou ta bay Guy Philippe pouvwa, pèp la pa sou goumen. Katye popilè yo antoure ak gang, e gang yo pa ka mennen yon batay vre pou mete moun sou pouvwa. Yo kapab jete yon pouvwa, tankou yo te jete Ariel Henry. Ariel Henry deyò, deyò nèt. Se Viv Ansanm ki jete Ariel Henry. Se pa opozisyon ki t ap goumen ki jete Ariel, men se Guy Philippe nan jete Ariel la, paske Guy Philippe se li t vini ak koze revolisyon an. Ebyen, li vin ak koze revolisyon an, ebyen se rezon sa ki fè Lavalas, Moïse Jean Charles, nèg yo ap jwi pouvwa ki gen la. Moïse Jean Charles te konn pran pakèt gaz nan manifestasyon, men sa pa t ka jete Ariel Henry. Jodi an, la, Moïse ap benefisye nan zangi, e gon afè trafik ògàn k ap pale tou. Nou pa kapab di Moïse nan trafik ògàn, e nou kwè Moïse p ap janm nan bagay konsa, paske Moïse Jean Charles, menm si ou ka pa dakò avèk li, men se yon nèg ki fè non l nan peyi an, li senatè, li majistra, se yon òm politik. Nou pa kwè misye, misye pa nan afè kriminèl. Petèt li deyò, petèt li gen dwa antre nan sistèm, menm jan tout nèg yo antre nan sistèm nan pou fè kòb, li gen dwa antre la nan moman pou l fè kòb pa l, men misye p ap nan afè trafik ògàn. Sa, nou kwè Moy pa nan bagay sa. Men, gen afè trafik ògàn k ap pale nan peyi Dayiti, medam e mesye. Ebyen, jan nou di an, se batay, goumen ki pete la a nan kesyon revokasyon Garry Conille an, e peyi an e an mòd la a, tout moun ap tankou se yon peyi ki kapab chavire nan wikenn sa a, pou jou, nan wikenn sa a jodi samdi an, medam e mesye, paske nèg yo kanpe fòk Garry Conille revoke e CPT an kapab tou kraze, èske yo prale nan kou de kasasyon, e mwen menm mwen kwè se nan kou de kasasyon pou yo t ale, pou yo te chwazi yon prezidan nan kou de kasasyon, jan yo te fè pou Latòti, epòk Latòti avèk Boniface an 2004, se sa pou yo te fè, pou blan an te fè. Si blan ameriken te vle ede nou, se sa yo t ap fè. An 2 zan, pou yo kraze tout gang yo pou òganize eleksyon. Men remèt yon pouvwa klas politik ki la a, y ap batay pou pouvwa, pou pòs, mwen kwè se yon move ide, medam e mesye. Ebyen nou te kontan, nou menm ekip Viv Ayiti an premye an, pou pataje enfo sa avèk ou sou Ayiti an premye, avèk zanmi pa w, jounalis Roubens de Radio 80 FM.